Byenveni tout moun, se Chef Man ki antre lakay ou jodi an pou yon lòt videyo parèy. Jodi an nou gen yon videyo espesyal ke nou pral fè sou epis ayisyen. Alò, epis ayisyen se vrèman yon bagay ki inik a nou menm. Bon, pou m pa di se nou menm sèlman dans le monde entier ki gen epis sa. Epis ayisyen. Epis ayisyen nou konnen pa vrèman gen yon manje ke w ap fè san ke ou pa itilize epis ayisyen. Ke se swa diri a pwa ou bezwen yon ti epis pou fri nan lwil la, pou fri nan pwa. Si se tranpe vyann nan, ou bezwen epis ayisyen. So, tout moun ki se ayisyèn, ou konnen byen kisa ke m ap di la de epis ayisyen. Paske se yon bagay ke nou itilize anpil, anpil, anpil. Jodi a, mwen pral fè yon demonstrasyon kote ke m pral montre mwen menm, espesyalman etanke chèf, kòman ke mwen fè epis ayisyen mwen. Nan epis ayisyen, lè w ap fè li, gen bagay ou pa ka pa genyen. Tankou lay, nou kapab konstate tout vegetable m yo, yo deja lave deja. Mwen genyen lay ki isi. Isi se seleri e isi se pwavon. La, mwen gen piman dous de 3 koulè diferan, de jaune, wouj epi vè. Isi se pèsi e isi se yon ji sitwon ke mwen gen la. E la, se lwil ke m ap itilize pou m kapab blende epis sa, e lè w mete ti lwil nan epis lan, li pèmèt ke epis ou an li dire plis tan. E la, se sèl sa ke mwen ap itilize pou epis lan. E la, mwen gen yon ti goya seasoning ke m ap mete, petèt tout ou di mwens mwatye. E la, mwen gen yon ti magi. Alò, m gade anpil videyo sou YouTube kote ke moun ap fè demonstrasyon, y ap montre kijan pou fè epis ayisyen. Gen moun, aprè yo fin itilize tout engredyan sa yo ke m sot site la, yo genyen lòt tankou seasoning, dry seasoning ke yo itilize pou yo mete, tankou pèsi, ten, garlic, ki dry ke yo mete. Nan videyo sa, mwen p ap fè sa, paske m pa vle detwi flavor epis lan. M pa pral mete twòp lòt engredyan ladan l pou gate l, e anplis de sa, ki pa twò bon pou lasante. So, kidonk, m ap kite li trè senp e trè inik. Nou kapab konstate ke mwen pa mete piman, alò se yon epis ke m ap fè tou pou yon moun espesyal, alò ki pa bezwen piman. Alò, si toutfwa ke w ap fè l lakay ou, ou deside mete yon ti piman ladan l, se bon. Ou kapab mete yon ti piman. Men la, se purman lasante. Kòm ou kapab konstate tout legim nou yo la, vegetable nou yo la, se purman lasante. E se konsa epis ayisyèn nan ta sipoze fèt e prepare. Nou pral kòmanse, blendè m deja lave, tout engredyan m deja lave, m ap sèlman vèse pwavon an nan blendè a la, pou le moman, avèk tout garlic lan. Se yon epis ki trè bon. Mwen menm mwen fè li souvan pou m bay etranje. Mwen fè l tou pou m vann ba lòt moun. Mwen toujou fè l selon demand moun nan. Paske gen moun ki pa bezwen pou l gen piman, gen twò, twò, twò konplike avèk lòt bagay. So, kidonk, mwen menm mwen trè, vrèman renmen l pou l senp. Alò, vwala, ou pran tout legim yo, ou mete yo nan blendè ou. Sa, m ap kite nan pèsi a. E aprè, ou vèse ji sitwon. Se yon grenn sitwon m pire, men sitwon sa gen anpil dlo. M mete sitwon an pou l kapab bay yon ti gou asidik. Epi m mete lwil la ki pou pèmèt ke li byen blende. E si toutfwa ke ou mete lwil la, ou santi li gen difikilte pou li blende, ou kapab toujou ajoute yon ti lwil oubyen yon ti dlo. Epi la, m ap mete yon ti bo sèl. Epi, lòske l kòmanse blende, m ap mete magi a. Epi aprè, ou kouvri l. Epi la, se bon. Men epis lan. M pral vèse li nan bòl sa pou nou kapab wè epis lan. Ki gen yon bèl koulè. E vwala. Se kòmsa epis ayisyen dwe prezante. Ou pa oblije mete yon pakèt dry ingredient ladan pou detwi gou natirèl epis lan. La m pral fè yon teste. Se trè trè bon. Se trè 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 bon. M santi m ta ouvri yon mòso pen la, m lage yon ti epis ladan l, m manje. Se vrèman vrèman bon. Ti gou ji sitwon an ladan l. Se vrèman bon. Se trè bon. Regarde. Regarde. Et voilà. Se vrèman, se kòmsa epis lan dwe prezante. Kounye a, m pral vèse li nan bokal sa a. M pral mete li. E vwala, se rezilta epis lan. M gen deja mete li nan bokal. Epis mwen an gen yon bèl koulè. Nou kapab wè lòt videyo sou YouTube, kote ke lòt moun ki fè epis, yo gen yon lòt koulè diferan. Li tou depann de moun nan, gen moun ki mete magi pat tomat, gen moun ki mete lòt engredyan ladan ki kapab fè l gen yon lòt koulè. Konsa tou gen moun tou ou kapab wè l tou ki parèt tou vèt. Moun sa a gen dwa pa mete magi pat tomat ki pa mete anyen. Se yon kesyon de chwa ke li ye e de moun sa a tou gen moun tou ki fè l tou se l ap fè epis lasante. So gen yon seri de bagay ke l pa mete, li kenbe l trè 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 senp. Alò, se pou rezon sa petèt ou ka wè chak epis petèt sou YouTube gen dwa gen yon koulè diferan. Il suffit ke moun nan gen tout engredyan de baz yo, men moun nan ka toujou ajoute kèk lòt ti bagay ke kap li petèt kap bon pou li oubyen kap bay manje l la plis gou, li mete l. Men se vrèman yon kesyon de chwa. Alò, se te Chèf Man ki t ap pwouve ankò kòman ke epis ayisyen an ke li menm li fè. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an, envite zanmi w, envite fanmi w pou w kapab wè tout lòt videyo ke m gen pou m poste. Mèsi bokou pou atansyon w, a la pwochèn.